Kounye a lòt jou, m ap souse bagay li an, lè m ap souse, m ap desann anba, m ap pase ti dwèt mwen, oh! Mesye a gentan voye. Hay! Depi nan pase ti dwèt la mesye a voye. Ap pase ti dwèt nan mitan bò dèyè l yo wi. Wap pase ti dwèt ou bò anis li. Wi. Li voye. Li voye. Wi. Kounya la. Wè son pwen fèb menm sa nan sa nan son sa son sa son trou eksteryè. Wi ma chérie. Kounya la m di konsa, enben nan tèt mwen wi m di sa m pa di l sa non. Wi. Kounya nan tèt mwen m di konsa. Kite nou la. Li pran tan pou l voye tankou lè n ap fè bagay but kòman fè lòt jou Sa vle di lè n ap fè lè n ap fè seyans de franponaj menm, seyans de janm anlè, sa peut prendre beaucoup de temps menm pou l jis pou l pou l voye jui a deyò. Wi. Maintenant menm peti touche menm kòmsa ou jis ap ou jis ou jis ap karese ou jis ap karese les entourages de pli anus li epi voup voup li gentan li gentan li gentan ale. Wi. Li gentan bay ji. Epi mwen menm. Il est là dedans. Oui ma chérie, il est sensible Epi mwen menm ki son moun ki toujou bezwen konnen. Wi. Depi m konn yon bagay m bezwen konn plis. Parle mon enfant. Kounya m vin tankou ap gade l chak tan n ap fè bagay li toujou di m konsa oh e paske nou fè l pi souvan madanm ni li menm li te konn fè bagay avè l on ti jan ki pa tankou nòmal. Wi. Yo te konn fè bagay prèske chak 6 mwa oubyen chak ane. Wi. Li di yo kounye a l ap fè bagay chak jou, li vin tankou yon moun ki voye rapid. Mwen menm e timoun m ye, m gentan konnen. Wi. Kounye a m pa di l anyen. On lè pandan n ap fè bagay konsa, m foure yon dwèt, lè m gade m wè dwèt la antre. Po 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 Quoi? Il est déviergé! Il est déviergé dans l'anus! Ma chérie! Tu as vécu! Il est déviergé! Parle ma chérie! Oui! Epi nèg sa, ou konn sa k fè m nan ankò, nèg sa, ou ka rayi masisi tou, e pa pase l. Tande? Depi w ap pale de Depi yon masisi ap pale la li gen pwoblèm depi wap pale de masisi li gen pwoblèm Il est en compétition parce que lui-même il est dedans. Li toujou ap pran pòz m konn ap gade show m toujou ap gade bagay map griyen danm koz ou konnen masisi yo yo menm ki toujou ap fè moun ri sou entènèt la Oui oui c'est vrai. Li vin sou mwen kareman li fèm konnen oh ou madivin m di nan oh kòman si madi oh ou renmen gade bagay masisi. Tande! Kounya Li di m kon, m di e nan bagay entèwo nou sa wi ki fè n ap mouri an. M di Li rayi nou e matlòt non. Thank you, thank you. Chwa seksyèl moun nan pa ka anpeche nou viv. M di Exactement. e pa nou menm y ap koupe a, e yo menm y ap koupe a. Poukisa sa ba nou pwoblèm? Kounye a li di, oh m pa gen pwoblèm non, m pa gen pwoblèm non, m just pa renmen sa. Men manman m toujou di m, gon, depi gason rayi masisi, yo gen plis chans pou yo masisi. Exactement, c'est vrai. Kounye a, m vin ap Ah li genlè pou yo pa gon ti dout de li. Yo pa gen ti dout de li. Voilà ma chérie, toi même tu es une expert ma chérie. Tu es un expert dans la matière. Kounye a m vin pa di l anyen. Tu mérites doctorat. Men li menm li sispèk piske li wè m ba l dwèt la, dwèt la antre. Li vin C'est ça. Ou te sipoze ba l 2. Ou te ba l 2. La prochaine fois ba l 2 ma chérie. Oui. Aprè ou ba l 2, chak ou kontre l ou ba l 2, 3, 4, 5 jiskaske ou mete tout lame an nan kò l. Parce que lui même, il aime les grosses choses comme ça. Oui ma chérie, parle. Kounye a, bagay la fin pase, lè bagay la fin pase, mesye a kòmanse ap ban m, l ap ban m kòb, l ap ban m bon jan. Li ba w plis kòb. Kounye a, m vin ap di tèt mwen, ya, m di tèt mwen, piga se sa madanm li te konnen k fè yo pa ansanm ankò non. Kounye a, m vin ap poze tèt mwen yon pakèt kesyon. Epi nan pita, li tèks mwen, li di m konsa, oh èske n ap fè bagay nan aswè. M di l ok. Kounye a la m ap pale avè l, m di konsa, li mande m ki jwèt pou l achte pou mwen. M di m pa use jwèt, m di but si w vle m use avè w, ou ka achte youn pou tèt ou. Tande! Sa vle di l ap teste w pou l wè ki jwèt ou renmen pandan se tan jwèt yo e pou li. Ma chérie, ne t'en va pas. Ne t'en va pas. Recharge ton téléphone paske m tande l fè yon pèp pèp. Attention ma fille, ne t'en va pas ma chérie. Recharge ton téléphone, paske telefòn ou dichaj. Va connecter rapidement. Oui ma chérie. Ok, ban m Va connecter, paske attention, ne te déconnecte pas. Paske w ap mete m nan zen a tout pèp la la. Ne te déconnecte pas ma chérie. Attention, il faut faire attention. Faut suivi. Kounye a, m gentan plage telefòn nan. L'histoire très intéressant. Pèp la, a tapote l'écran. On est bien! là. Moi, je suis réveillé. Ça m'a activé. Tout à l'heure, les autres histoires, j'ai failli m'endormir. Oui, ma chérie. C'est ça, il faut tapoter les enfants. Oh, ou pa ban m manti, tout timoun nan laj ou use tiflè. M di, ebyen mwen m pa use li. Tande. Parle, ma chérie. Ma chérie. Alors? Je suis soucieux de toi, ma chérie. Je me suis soucié de toi. Je me suis soucié de toi. Oui. Et mon français même, c'est déjà aléatoire. Oui. Merci beaucoup. Abonnez à Donateur, guys. Abonnez à Donateur. Timoun, merci, merci. Merci beaucoup, merci, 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 merci. Merci, merci, merci les bébés. Oh! Mwen renmen sa pitit sa di a. Mwen renmen sa w di a. Ma chérie, il faut parler. Wi. Kounye a, li di m oh pou m use ti flè, si m pa konn use yo. Ti flè a pou use pou li oubyen pou ou? Pou mwen. Wi. Pou mwen. Kounye a m di m pè bagay sa yo paske yo mache ak kouran, so m p ap use bagay sa yo. Wi. Kounye a m di konsa, m text li, m di ou pa bezwen wont non, si w bezwen m use youn avè w, Wi. just di m sa. Kounye a li fache. Oh sa w vle di pa la, oh ou vle di masisi, m di non, m pa di masisi. Li pa vle mo a, li pa vle mo a. Wi. Kounye a, m di konsa, sa ka rive, m di moun toujou fè eksperyans a mennaj yo. M di, so, si w vle m use youn avè w, vini dwat. M di e mennaj ou m ye, so vini dwat. Kounye a la, oh, mesye al achte yon fo zozo. Li tèlman konn sa l fè a, lè l pote bagay la, m pa di l anyen, li pa di m anyen, li lonje bagay la ban mwen. M di, bon, ou konnen m pa use bagay sa ou al achte yo. M gentan konnen pou li l achte l. Kounye a la, m di konsa, ou bezwen yon nèg ki pou konyen w, ou pa bezwen yon fanm. M di ou konnen m pa gen zozo. Ou pa ka bezwen pou m konyen w. Kounye a, mesye a kòmanse, li kòmanse ap fè yon pakèt bagay, li panse, pou nan tèt pa l, li panse m pral di moun sa. Li te gen yon zanmi l, best friend li an ki konn pale avè m, li rele best friend nan, li gentan di best friend nan, oh, tifi sa bay manti anpil wi, nenpòt bagay li di w e manti l bay, mwen menm avè l nou gentan kite la paske manzè bay yon Manzè bay twòp Oh, li gentan rele kòmsi l ap fè moun pou si w ta gen entansyon pou al pale pa w la, Wi. sa vle di l ap fè devan lòt ansanm avèk ou. Èske w tande? Wi. Kote jan l Kounye a la, Wi. zanmi l lan genlè konnen e sa l ye, zanmi l lan kouri rele m. Zanmi an panse m konn yon bagay. M gen enpresyon zanmi an sispèk, men zanmi an pa janm poze m kesyon, l ap tann se yon moun ki pou vin di l. Wi. Kounye a zanmi an di m konsa, nan tèt, lè zanmi an ap eksplike m, li di m, oh misye gen pwoblèm avèk tout fanm li pase, li toujou ap di m fanm yo fèzè, la m resi p ap pran sa, paske w pa sanble yon moun ki fèzè, menm pale w p ap pale. Kounye a, m di konsa, e vre kisa l di w? Li di konsa, men sa misye di m, men sa misye di m. M di ebyen nou pa gen anyen non, men bouch zanmi an pale, si m te di zanmi an yon bagay, zanmi an t ap di l sa. Lè l wè, lè zanmi an di li pale avè m, m di m pa fè l anyen, kounye a la li bezwen, li bezwen tounen ankò. Li vin bò kote m, l ap mande m bagay tounen. Se sa, ou jwenn sekrè a. Ofèt, se ke li menm, li de l'autre côté. Ce qui se passe, c'est que là, avec fi, c'est pour couverture. Mais lui-même, il aime aussi. Paske gen nan yo, yo pa pral jwenn gason, yo pa renmen al jwenn gason, men y ap ret la avèk fanm, y ap fè tout bagay avèk fanm menm, yo fè fanm pran. Gen lè, li konn ap mande madan marye yo pou yo fè l sa, epi madan marye a yo pa vle, epi zen pete, paske gen de fi a li gen horreur de nèg ki gay. Gen de fi a depi l konnen w nan aktivite anus, oubyen l fè yon esè bò anus ou, li wè w cho. Ou tande gade gon dam ki di mari an mari m te mande m sa e pou sa m kite wè, men fi a ekri anba E madan marye a, e madan marye a k fè tou a wi. Madan marye a fè tou a? Wi. Kòman madan marye a fè tou a? Madan marye a fin fè tou a aprè sa l kite li? Ban m eksplike w, ban m eksplike w. Parle ma chérie. Kounye a, ou konnen lè medam yo pli souvan medam yo konnen mesye yo nan bagay sa yo konnen yo ka dirije mesye yo paske mesye yo konnen yo pa vle moun konnen. Ah wi wi se vrè. Kounye a, manzè ap fè l mache SS. Vin rive yon lè, lè manzè ap fè l mache SS la, li vin konnen manzè gen lòt nèg. Yo gen yon timoun ki pi piti, yo fè konnen si manzè si manzè di moun li masisi l ap fè timoun yo konnen li t ap twonpe l. Kounye a Sa vle di yo chak vin gon sekrè antre lòt. Wi, l ap pwoteje, l ap pwoteje, fi a menm ap pwoteje pitit fi l la, dènye pitit fi l la. Paske li timoun toujou. Kounye a sa vin fè yo separe, yo chak la al on bò. Men nan tèt fi a li menm li panse misye pral kite, misye pral pran on nèg. Epi misye pa pran nèg, mwen m pa konnen. Ah misye, misye gen dwa li yon ti jan, li yon ti jan pridan, li pa al nan gason. Yeah. Men li fè fanm, gen anpil nèg ki konsa. Yeah. Sa vle di l ap bay, l ap bay fi jwe nan kò l, Men la ra pou l al nan gason. Si l pral nan gason, li pral nan gason etranje. Gen de Ayisyen, li masisi. Li pa masisi pou Ayisyen parèy li non. Gen de masisi ayisyen, jou ou wè l.